gras a Dye, jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ki like, ki kòmante, ki pataje. Yon gran mèsi pou nou mes amours. Mwen renmen nou anpil. Jodi a, mwen pral montre nou kòman mwen prepare spaghetti avèk vyann poul, ok, avèk krèm lèt. Ok, mwen gen spaghetti sa. La mwen gen vyann poul mwen an. Mwen lave l, mwen chode l, apre sa mwen tranpe l. Tranpe poul mwen. Si w ta renmen wè kote m ap tranpe poul mwen, ale nan videyo avan yo, n ap wè kote mwen tranpe poul mwen. Genyen poud zonyon avèk lay. Mwen genyen pèsi seche. Mwen genyen piman pike. Mwen genyen krèm lèt. Ok, mwen pa konnen si m ap itilize tou de, men nòmalman mwen pran de. Ok, mwen genyen lwil doliv. Mwen genyen fwomaj. Mwen genyen fwomaj sa ki se cheddar. Epi mwen genyen lòt fwomaj sa ki se requeijão. Ou kapab itilize nenpòt sa ou vle, nenpòt sa ou genyen tou, sa fè w plezi. Ok, mwen menm se sa yo m ap itilize. La mwen genyen pwav, mwen genyen jiwòf, mwen genyen sèl, mwen genyen pwavwon, mwen genyen zonyon, ok. Epi la mwen genyen pwavwon, mwen genyen lay, mwen genyen pèsi. Ok, si toutfwa w gen piman pike tou, ajoute piman pike. Mwen menm mwen pa genyen piman. La sou dife sa, n ap wè mwen genyen dlo, ok, mwen konte lwil ladan l. Sa se dlo spaghetti an. Kounye a la, sa yo te gentan lave deja, ok mes amours. Pèsi m nan te lave. Pwavwon an, m ap pike jiwòf ladan l pou m kapab mete nan dlo spaghetti an. Si toutfwa w gen piman pike jan m te di an, ou ka mete piman pike. Jiwòf la nan pwavwon an. Ok, kounye a mwen fin pike l, m ap rinse l, sèl. Lay yo kapab mete yo san kraze. Mwen menm, m deside kraze yo nan dlo a. Ok, mwen mete tou de lay yo, mwen kraze yo. Ok, lè m fin mete tout sa m gen pou mete nan dlo a, kounye a m ap kouvri. Mwen pral mete vyann mwen an bouyi pou l kapab kuit. Ok, mwen te rinse chodyè m nan, mwen te kouvri l. Kounye a m ap vide yon ti lwil ladan l. Ok, rezon ki fè m vide lwil lan, se paske mwen pa mete lòt lwil nan spaghetti ankò. Ok, pa bliye se avèk krèm ke mwen pral fè l. Kounye a m ap vide vyann mwen an. Ok, yon ti pwavwon. M mete yon ti zonyon. Mwen an, mwen pa ajoute dlo ladan l, m ap fè l kuit avèk asid lan sèlman. Kounye a, pandan vyann mwen an kòmanse sye, m ap mete yon ti piman pike ladan l, ok? M ap mete yon ti pèsi seche, yon ti pwav. Mete yon ti seche avèk zonyon. Ok, kòm mwen te tranpe l ak sèl deja, mwen p ap mete sèl ankò. Mes amours, nou kapab remake la, dlo m nan bouyi. Ok, kounye a la, m ap mete spaghetti m nan. Ok, mwen pa renmen kase spaghetti m. Ok, kounye a m ap pase fouchèt mwen, m ka mete, m ap kite l bouyi 5 a 7 minit. Ok, spaghetti m pa bouyi plis ke sa, paske m pa renmen lè spaghetti an mou. M ap manje l epi m poko menm foure fouchèt la ladan l, li gaye. M pa renmen konsa. M renmen lè spaghetti an rete djanm. Ok, ret branche, à tout à l'heure. Nou kapab remake la, spaghetti m nan gentan bon, nou wè. Li pa kase, ok. Li jis rete djanm. Kounye a m ap etenn dife an. Mwen pral koule l. Mwen jis retire tout sa ke mwen te mete bouyi ladan l yo. Sèlman sa mwen p ap ka retire, se lay yo ki pa deranje m, paske pwavwon m nan ki gen jiwòf lan, ok, avèk pèsi an. Paske gen moun ki renmen kraze jiwòf anba dan yo. Ok, li vrèman deranjan. Ok, lè m fin koule l, se konsa li ye. Vrèman, ou kapab remake vyann mwen an, li pa gen zo ladan l, men ou kapab toujou itilize nenpòt vyann ke ou vle. Dlo ladan l, ok. Nou te wè m ajoute lwil ladan l deja, sèlman li gen lwil ladan l ki pa vrèman anpil, paske m pa renmen spaghetti ki twò grese. Ok, pou m ap manje l epi lwil la parèt tout nan bouch mwen, mwen pa manje spaghetti konsa. Ti bè pandan vyann mwen an sou dife a. M ap fè bè lan fonn. Jan nou kapab wè la, bè lan fin fonn. Kounye a m ap vide. Ok, ou kapab toujou itilize lèt, ok, la ke ou genyen. Ou kapab itilize l, w ap kite l pou l kapab byen, byen, byen bouyi, pou l kapab vin kole. Ok. Ok, kounye a la, zonyon nan m ap vide l. Mwen te di nou an, mwen pa konnen si m t ap itilize tou de. Ok, mwen itilize youn. Fin met zonyon nan, pwavwon an, mwen bwase l. Ok, kounye a m ap kite l fon ti bouyi. Ok, jan m te di talè an, ou kapab itilize fwomaj ke w vle, sa ke ou genyen. Fwomaj ankò. Ok, kounye a m ap pase fouchèt lan ladan. Ok, lè m fin koule spaghetti m, mwen pa mete dlo frèt sou li. Ok, lè w ap bouyi spaghetti, ou mete yon kantite dlo pou l pa konsantre. Nou konnen se yon farin li ye, tout tan l ap bouyi, pou l pa konsantre, pou l pa vin fè labouyi nan men w. Ok, dèfwa m konn konprann moun yo lè yo vide dlo frèt lan, se paske spaghetti an vin twò kole, yo oblije vide dlo sou li. Men mwen pa ajoute anyen ladan l ankò, mwen pa met magi, m pa met sèl, m pa met anyen ladan l. Paske lè vyann nan te ap kwit lan, mwen te mete tout sa m te gen pou m mete ladan l. Mwen pa mete magi, m pa mete anyen. Pran egzanp, si w ta mete yon magi nan sa la, ok, magi an ap rete tou kri ladan l. Fwomaj mwen yo fin fonn nan krèm lèt lan. Kounye a la, m ap ajoute espageti m nan, ok. Nou kapab wè, espageti m pa kole, ok. Mwen pase fouchèt mwen ladan, ok. Nou wè? Nou wè jan spaghetti m nan sòti? Byen djanm. Pa gen spaghetti k kraze, k kouri kite fouchèt lan. Fè a la pandan 2 minit, epi n ap wè talè. Ok? Mes amours, men rezilta spaghetti m nan. Ok, se konsa li sòti. Nou kapab wè jan li vrèman bèl, li santi bon. M pap ban nou manti, li vrèman gou tou. Ok, mes amours, se konsa li sòti. Si n te renmen videyo a, pa bliye bay yon like, kòmante, di sa n panse de spaghetti an, de A a Z. Epi, pataje silvouplè mes amours. Mwen renmen nou anpil. Se te ti videyo sa m te pote pou nou jodi a. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye!